E se papa misye ki vin avè l nan dcpj. E lè misye fin poze aksyon sa a sou Sherley Confort 20 an, li kouri, l al kache Platin. Zenden Anderson Cheristal. Asasina mennaj. Plis de 25 kout kouto. Zenden, kisa k pouse w te fè krim sa a? Pale fò. Fò ti avanse pre mikwo a. Paske fòk moun yo tande w, ou konprann? Ou gen dwa pou pale tou. Tande? Sa k pouse w fè yon bagay konsa? Mèsi pou kesyon an. Bon pou pale. Wè, se nou menm yo ki pou pale. Pistol. A vrè di, se pa t yon bagay kòmsi m te genyen. Deja, se pa t yon objektif ke m te genyen pou m te fè sa. Alò, si pa t gen objektif pou m te fè sa, alò pa gen anyen pou fè m kòmsi pouse m pou m te fè sa. Paske lemosyon e nèg, dèfwa lè w kite santiman pote w ale, lè w kite emosyon pote w ale, e sou jalouzi tou, dèfwa w konn fè de bagay, ou pa menm konn, dèfwa enkonsyan konn ap reyaji san w pa menm konnen. 25 kout kouto. Pandan yon emosyon. Konbyen tan w te gen a mennaj ou? M te avèk li an 2017. Èske w te nan diskisyon ansanm avè l? Kisa ki fè k rive sa? Wi, so kanmenm nan tout relasyon, dèfwa toujou konn gen dispit. Ok, apre 3 zan, kilè lide pran kouto a, ba l kout kouto moute nan tèt ou? Se pa yon lide ki moute nan tèt mwen. Se legliz mwen te ye, m t al nan mès minwi, epi m te sòti, epi li rele m nan telefòn, li di m kote l, pou l mande m kote m ye, pou l mande m si m legliz, li mande m kòman sa m legliz la, m di ke m legliz, pou l di m ki bò m legliz, m di l nan fwaye a m legliz, pou l di m desann kote l nan lakou lekòl la. Mase pandan m vin desann kote l lan, pa t nan menm kote a te ye. Li menm te vin avèk li. Men kijan w fè pran l nan men l? Se nan li m te ansanm avèk li, paske anvan li t al legliz lan, li te di m ke l ap soti. Kounye a m te mande l, m te di konsa, a, w ap soti a lè sa, so ou menm ou ka di ki kote w ap fè, etsetera. Kounye a li di m, a, sa e bagay pa w ap fè m la, ou pa gen pou w di sou sa. Kounye a m te di, enben oke. Kounye a li di l ap fè sa pou 3 inè. Kounye a m te di, etandone ke w ap soti, mwen menm, m te gen yon bagay pou m te di w, m pa konn si m t ap prezante w le 1er janvye. Oke? Kounye a, men bagay m te m ap di l lan, m jis di li konsa, konsa li pa t kwè. Kounye a m di kòm mwen w ap soti, mwen m ap eseye branche yon lòt kote, paske m wè relasyon an vrèman pa ka mache, m wè si m ap gen lòt moun nan vi m. Epi li di, anyen sòti, sòti, ou gentan gen lòt moun. M di e pa sa epi krache rapwoche nan vizaj mwen. Mesye, m gen yon kesyon, wi, pa konn si l ap ban m chans. Gen manman demwazèl la ki ta vle fè kwè ke depi anviwon 5 a 6 mwa, nou te deja pwosede a yon sòt de ripti nan relasyon an. Kanta, kontrèman a sa w ta vle fè kwè la. Men pa yon sòt de ripti li ye. So, li pa yon sòt de ripti li ye, paske manman demwazèl la, se yon pèsonaj, demwazèl la se yon pèsonaj. Mwa doktòb, demwazèl la te di konsa, l ap koupe kanpe nan relasyon an. Ok, men li te di menm ke l ap koupe nan relasyon an, men l ap toujou kontinye al lekòl ansanm, nou sot lekòl ansanm. So, tout nan rekreyasyon, nou konn chita manje ansanm, lè mwen lache m pral lakay mwen, li di m tann li, nou al ansanm. Epi nan mwa de desanm, kòmansman mwa de desanm, li te vin di m konsa, ke l sipoze tounen sou desizyon an. Alòs se pa te yon ripti li te ye. Ok, ou di konsa, ou di konsa, ou di konsa e Sherley ki te vin avèk kouto a, san dout li te vin fè yon aksyon, ki kote ou blese ou menm? Non, mwen, lè m t ap avanse sou li avèk kouto a, m t ap eseye, premye fwa m t ap eseye pran l. Ou t ap avanse sou li ak kouto a? Lè m t ap avanse sou li pandan kouto a nan men l. Pandan m t ap eseye pran l nan men l, m te jis pran egratinyè, pandan m te fè yon premye jès avèk men m, m te jis pran egratinyè nan do mwen. Lè l bese premyè fwa, ou pa panike? Kòman w fè ba l 24 lòt ankò? Ou sèvi dyab? M pa konn konbyen li ye egzakteman. Ebyen ok, pa gen kesyon ankò non, mèsi bokou wi. Mèsi bokou. Dakò. Mouche Zenden. Talè mouche. Talè pete. Le 1er janvier 2021. E se papa misye ki vin avè l nan dcpj. E lè misye fin poze aksyon sa a sou Sherley Confort 20 ans, li kouri, l al kache Platin. Zengden Anderson Cherista. Asasina mennaj. Plis de 25 kout kouto. Zengden, kisa k pouse w te fè krim sa a? Mèt pale non. Mèsi pou kesyon an. Pale fò sèlman. Pale fò. Fò ti avanse pre mikwo a. Paske fòk moun yo tande w, ou konprann? Ou gen dwa pou pale. Tande. Sa k pouse w fè yon bagay konsa? Christome. Mèsi pou kesyon an. Mèt pou pale. Se ou menm yo ki pou pale. Christome, Christome, Christome. A vrè di, se pa t yon bagay kòmsi m te genyen an vi deja, se pa t yon objektif ke m te genyen pou m te fè sa. Alò, si pa t gen objektif pou m te fè sa, alò pa gen anyen ki fè m kòmsi pouse m pou fè sa. Paske lemosyon e nèg, dèfwa lè w kite santiman pote w ale, lè w kite emosyon pote w ale, se sou jalouzi tou. Dèfwa w konn fè de bagay ki pa menm konn bout. Dèfwa enkonsyan konn ap reyaji san w pa menm konnen. 25 kout kouto.